Salut, kijan nou ye? Sa k regle, sa k ap fèt? Mwen swete nou an byen. Mwen swete nou anfòm. Mwen swete tout bagay nòmal pou nou. Menm jan mwen vle l pou tèt mwen, ok? Ti videyo sa mwen fè l jodi a, se pou m fè yon ti lojik a yon seri de moun. Mwen rele moun sa yo moun tèt cho. Rezon k fè m rele, oh, kilè lapli a la? Rezon k fè m rele yo moun tèt cho, se paske, t'as allumé la fan? Ouais. Ah ok. Alò rezon k fè m fè ti videyo sa se pou m pale. Mwen chita lakay mwen byen trankil, mwen pa nwi moun, mwen pa yon moun ki renmen enmède moun. Nenpòt moun ki konnen ka di sa. Moun ki konnen m ka di m pa renmen enmède moun. E sa fè mari m toujou di ou se yon fanm, lè w wè w pati pou pale, ou pati pa gen anyen ki ka rete w. Sa se si, sa se vre. Rezon mwen menm mwen pa chache zen, men si zen an vini sou mwen, ou mèt si m p ap kouri pou li. M ap jere l. E konsa m ye. M pa chache zen non, men depi zen an vini, m ap jere l. Mwen chita lakay mwen byen trankil, byen poze, m pa nan kòlèt moun, m pa nan bagay. Dayè, m te pran yon dènye kou, m sonje 2018, 2019, m pran yon kou nan zanmi Okay, nan peyi m, ma ville natale. M pran yon kou nan men zanmi. Depi lè sa, m egzante m avèk zanmi, mwen fè kwa tou, m retire kò m. E mwen di Bondye mèsi anpil paske si l pa t fè m fè eksperyans avèk zanmi, m ka petèt m te gen dwa stil kole nan menm fason jere zanmi ankò, konprann? Mwen chita lakay mwen byen trankil avèk mari m, m ap viv, m pa gen pwoblèm ak moun, m pa chache moun kont, m pa nwi moun nan zafè yo. Yon demwazèl soti kote l soti, li pa wè de moun pou l ekri, li ekri mari m, li di mari m, oh oui, salut, monsieur Eric, vous ne me connaissez pas, mais moi je vous connais, parce que vous passez votre temps à courir derrière une salope, kijan l te make? Une pute oubyen une salope, m pa sonje mo a, derrière une pute ou bien une salope qui s'appelle Francelène. Elle ne t'aime pas, elle est là juste pour ton argent. Men, mwen menm sa m ap di w, ti kòmè, se paske ou pa yon moun ankè, ou konprann? Ou pa yon moun ankè, ou se yon bout moun, ou se yon rès moun. Si ou te yon moun serye, m pa kwè w ta kite zafè lakay ou, fwaye lakay ou pou jere, kounye a pou w ap vin rele mari m, ekri mari m sou Messenger, ou sou moun. Pou w ap ekri nèg mwen sou Messenger, kounye a pou w ap vin di l konsa l ap kouri dèyè m. En passant pour ton information, ce mec qui court par après moi, ça fait 2 ans qu'on vit ensemble, ok, presque 2 ans qu'on vit ensemble comme mari et femme. Prèske 2 zan m pral gen a nèg mwen depi m ap dòmi dèyè do l, dòmi leve, fè manje pou li le maten lè l pral travay, pase rad li mete nan sèso, fè dis, fè dat. Prèske 2 zan m pral gen depi m ap pran swen nèg mwen. M pa janm foure bouch mwen nan zafè moun, bon m pa gen tan mezanmi. Se yon manman pitit mwen ye, se mwen pou fè edikasyon pitit mwen pa pral mouri nan aksidan machin. Se mwen pou fè edikasyon pitit mwen, m pa gen lòt moun pou fè l pou mwen. Èske w panse konprann m ka kite zafè pitit mwen, zafè lakay mwen, kounya la menm pou m pral veye moun ki bouzen, moun k ap kouri dèyè moun? Non m pa ka fè l kòmè. M pa ka fè l non madanm. Ou tande sa m di w, m pa ka fè l. E sesi, m ap vini ansanm avèk non w, m ap vini ak foto w, m ap vini avèk mesaj yo. Ya, m ap poste yo pou w paske ou pa gen travay pou fè, m pral ba w travay pou fè. W tande sa m di w, sè pa m, m pral chache travay pou m ba ou pou fè paske ou pa gen travay pou fè. Mari m p ap kouri dèyè m, ou fè l konnen o wi, ou konn tout sa m ap di. Atò mwen poste foto, menm foto m mete sou pwofil mwen, sou bagay mwen, ou jwenn foto a kareman, ou fè screenshot li pou voye l ba mari m, pou montre mari m o wi, ou konn tout sa k ap pase de lavi m, ou konn sesi, ou konn sela, o m konn tout telefòn nèg ou, o tout telefòn nèg. Men non, se nèg mwen li ye, e mwen pou konn modpas telefòn li. E mwen pou konn sa yo, bon si yon bagay rive l, si l gon yon tèt vire pran l, yon tèt fè mal pran l, li gon yon toudisman pran l, li tonbe. Di m byen silvouplè, kiyès ki pral rele fanmi li yo Kanada pou bay nouvèl? Ou menm m pral vin ede, m pral vin rele pou fè l pou mwen oubyen mwen menm ki pral rele l? O o. M twouve w ale, w ale vrèman lwen, m twouve w dwòl, m twouve w, ou soumoun madam, ou son moun ou trè soumoun. Kisa w fè w soumoun konsa m bezwen konnen. Èske se te chen w bwè, eskize la sosyete. M bezwen konnen demwazèl si se te chen w bwè. Jan w wè m nan la, m gon lame moun ki konte sou mwen wi jan w wè m nan la. Tande sa m di w, m pa yon byenerèz non. Ou tande sa m di w? M pa yon byenerèz, lè fin sa m pa yon gran fanm. Si m te gran fanm e pa konsa w ta wè m. M pa yon gran fanm k ap mache gaspiye lajan. Ou tande sa m di w madanm, si m pa konnen si se didirit ou genyen, oubyen ou genlè panse konprann blan sa m ansanm avè a, kanadyen sa m avè a, ou genlè panse konprann se yon moun ki fè m rich. M pa rich non jan w wè m nan la madanm. M pa rich. Ou tande sa m di w? M pa yon moun ki rich. Dayè m 25 goud nan pòch mwen Bondye ban mwen l, m gen tout bagay pou m fè ansanm ak 25 goud nan pòch mwen. M pa gaspiye 25 goud nan pòch mwen nan fè makak tande. Ou tande sa m di w madanm? Ou tande sa m di w? Jan w wè m nan se mwen sa. M pa kache dèyè vizaj pèsòn moun. M pa kache dèyè okenn imaj. Jan w wè m nan se mwen sa madanm. Ou tande sa m di w? Pa foure dwèt ou nan kò m tande madanm. Si w pa gen anyen pou w fè. Chache travay pou fè. Si w pa gen anyen pou fè, chache travay pou fè. E tande w di nèg mwen konsa, e ou rete tou pre m nan Santiago, m ap tou di w sa. Gen yon mache ki rele mache jedi, ok? M ta swete w, si w pa gen travay pou fè, achte dlo pou w al vann nan mache jedi. Paske mwen menm, alepòk, m sonje m pa t gen anyen pou m te fè. M te konn al vann balèn, m te konn al vann alimèt, m te konn al vann sandal. Ou tande sa m di w? M ale, m ale anba lavil la, m achte douzèn sandal pou m detaye yo, pou m revann. M ale m achte kès balèn, kès alimèt, m detaye yo, m mete yo nan kivèt pou m revann. Ou tande sa m di w, fanm, pou m te pran, pou m te fè edikasyon pitit mwen. Ou tande sa m di w? Epi an pasan, mari m pa t pran m nan bouzen, jan w wè w di l la. Nèg mwen pa t pran m nan bouzen. E paske w se yon move fanm, si w te yon bon fanm, m pa kwè, nan lekòl bouzen an m sonje m te ye a, se avè w m te ye. E premye loreyat nan sal la, se te ou menm li te ye. E m raple m moun ki t ap bay diplòm yo. Diplòm, moun ki t ap bay diplòm yo pou lè gradye, oke, se te manman w li te ye, se li ki t ap bay diplòm. E se ou menm ki te premye loreyat nan sal la, nan bouzen. Ou tande sa m di w madanm? Pa foure dyòl ou nan zafè m tande madanm, si w pa gen anyen pou fè achte kòlgat bwose bèk ou. Pa fout foure dyòl ou nan zafè m madanm. Jan w fout wè m lan la m pa gen tan pou m kontwole zafè moun non, tande sa m di w? M pa gen tan. E sa fè w wè m rete nan yon bout kay le maten, m annik leve, m ouvè baryè devan m fou kò m deyò a m al nan ti biznis mwen m chita chita m fè lè m. Bondye beni m li fè m vann m di l mèsi, li pa li beni m tou li pa fè m vann mwen di l mèsi anpil, li fè m pase jounen an byen, m fèmen biznis mwen m antre lakay mwen m benyen m moute kabann mwen m kouche. Ou tande sa m di w madanm? M pa konn foure dwèt nan zafè moun non. M pa konn emède moun nan zafè yo non. E m raple m mwen menm nan epòk m t ap fè bouzen lè m te nan lekòl bouzen jan w di a m t ap fè bouzen, m pa t janm te konn anmède mari fanm avèk mari yo. Non m pa t konn fè sa. M pa t konn fè sa. M pa konnen si ou dezespere nan yon tèl pwen, m pa konnen. Ou wè depòk mwen menm lè m pa gen nèg e nan kay, e lakay mwen m chita, m pa konn al enmède moun al chèche nèg non. Ou tèlman dwòl, ou bezwen nèg la pou w ret ansanm. Avèk kisa pou w ta di? E pou w ta di, a mesye Eric ou se yon moun mwen renmen, mwen apresye w bagay sa yo, men kijan, men kijan. Antann ou avè l, kòman w fè w lonmen non m? Ou pèmèt Wozo, ou di l wi Francelaine pa renmen l, Francelaine pa bezwen l, se lajan l l ap bagay, se sesi l ap sela l. Oh oh. Menm si m pa renmen nèg mwen, sa pa zon non cheri. M pa renmen l e lajan l mwen renmen sa pa zon. E m banm di w byen si m renmen lajan m pa wè sa se yon krim li ye paske tout sa w gen pou fè sou latè sa apre lasante Bondye ba ou se ak lajan w fè yo. Yon vye bout paspò men ni. Pou m t al mete yon viza ladan l. Wè banm retire kòb la ladan l. Pou m t al mete yon viza ladan l men ni. Pou m t al achte yon vye viza Ayiti pou m te mete ladan l. Ti koupon pou m achte viza yo fè m peye l 50 dola ameriken. Lè fin sa pou m achte viza pou 225 dola ameriken. Ou tande sa m di w? 220 dola ameriken. Ou tande sa m di w? Sa vle di se ak lajan m fè tout sa w wè m ap fè a. Ou tande, ou tande sa m di w byen? Si w wè ou pa gen travay pou w fè, madanm, m pral chache kamyon polis yo. M ap fè yo vin depòte w nan pansyon nan kote w ye lòtbò a la. Ou pa gen papye, ou vin nan peyi moun yo san papye. Ou pa gen papye, ou vin nan peyi moun yo san papye, epi w ap vin enmède moun ankò mete sou li. Di m non. Gen anpil Ayisyen ki vin san papye isit la la. Se nan mache jedi m konn kwaze ansanm avè yo k ap fè komès, k ap vann. M konn jwenn yo bò lari a ap vann sosis. M konn jwenn yo al travay nan restoran. Men nan Chin nan la, Chinwa yo bezwen yon pil moun. Yo di Ayisyen konn fè manje byen. Yo bezwen yon pil moun pou yo bay travay. Ou tande sa m di w Debachi, vye bagay, rès moun. Men yo bezwen moun pou yo mete travay nan pika po yo la, yo pa ka jwenn moun. Y ap chache Ayisyen, yo pa ka jwenn. Chak jou y ap mete pankat, yo bezwen moun. Paske yo di Ayisyen yo fè manje byen, yo mete bon epis nan manje, pika po yo a yo vann byen. Depi lè yo kòmanse mete Ayisyen nan kwizin yo. Poukisa w pa chache yon travay madanm pou fè? Ou pa gen anyen pou fè? Oh! Ou pa gen anyen pou fè? M pa konn foure dwèt mwen nan mouda moun pou m enmède moun non mwen menm. Mwen menm m se yon moun ki fonksyone avèk prèv. Ou tande sa m di w? M pa gen yon moun m raple m ki ka di li te nan vi l bagay sa yo m te al anmède l oubyen m t al foure dwèt nan kò l, m t al anmède l la nan vi prive l, nan fwaye l avèk mari l. Ou tande sa m di w madanm? W ap fè fo paj, w ap ekri mari m. M konnen w. Ou panse m pa konnen w? Mwen konnen w. Mwen di w mwen konnen w e m ap rive sou ou. M ap rive sou ou avèk boul prèv nan men m lè sa. Pou pa di m ap voye vant mwen, m ap rive sou ou. E sesi, m pral, m pral nan lòt bò a, nan bagay, kòman yo rele kote sa? Kote yo, lè yo ranmase Ayisyen yo pou yo al avè yo, m pral lòt bò a, m pral pote plent pou ou. Oubyen m al nan, m al nan Gwadèl, m pa konnen jan moun yo konn di a la. M pral anba nan kote chèf yo ye pou ou a, kote chèf yo ye a, m pral pote yo plent pou ou madam, pou ban m souf mwen. Paske se paske w, e paske w vin nan peyi moun yo legal ki fè w ap anmède bouda w konsa. M pa ka wè w annik ateri nan peyi a la w vin la e nan mouda m ou vini ansanm avèk tout nèg mwen. Kòman w fè vin nan mouda m a nèg mwen? Oh oh, ou manke jènjan tou, si w te jènjan, ou ta sipoze mete son sou Eric, ou pa ta sipoze ap lonmen nonm nan zafè w. Eric di w se ou k salòp la. E sa Eric di w? Si w te tande byen sa Eric di w, Eric di w se ou k bouzen an, se ou k salòp la. Paske se ou k ap kache sou fo paj pou kanpe pou w ap devilgre moun. Lena pa konn rann ou sèvis sa, Francène pa konn fè bagay sa. Mwen menm si m ap di w jan w wè mari m te di w la, si m ap di w yon bagay m ap kanpe devan w, si m ap vomi sou w m ap vomi sou w m fini. Men si m pa si m pa gen anyen m anvi di w m pa gen anyen m ap di w w ap wè m pa okipe w. E konsa m ye. Ou tande sa m di w? Se ou menm k ap e ou menm ki bon bouzen an se ou k bon bouzen. E ou k bon salòp la madanm ou tande. Bon bouzen an se ou, bon salòp la se ou, paske se ou menm k ap moute sou Facebook, k ap kache dèyè vye paj. Ou konprann sa m di w, pou enmède lavi prive yon moun. Ou tande sa m di w madanm? Mete dlo nan diven w. Ou mèt chita tann mwen m ap rive sou ou. Ou konprann sa m di w la? Chita tann mwen m ap rive sou ou. E sesi cheri m ap tou di w sa. M ap tou di w sa. M tande w di konsa. Ou konn kote pitit mwen rete Ayiti. Ok? M tande w di wo wi ebyen Francette e konsa w pale ansanm avè m ebyen pa enkyete w. Sèlman pa bliye w gon pitit ou Ayiti. M tande w di! Ou pa rete lwen pitit mwen, ou konn kote pitit mwen rete Ayiti a. Ayiti kote w wè pitit mwen rete a, m peye lajan kontan ba manman m dòmi ak tout pitit mwen. Ou tande sa m di w? M peye lajan kontan. E pa nan vòlè m jwenn lajan sa a, e pa nan bouzen m jwenn lajan sa a. E Bondye k beni m li ban m lajan sa a. Ou tande sa m di w? Vye bagay. E Bondye k ban m lajan sa a, m peye yon bout kote mete manman m dòmi ansanm avèk tout pitit mwen. M ap fout ou yon manda nan bouda w, paske m pa ka konprann yon peyi gen kidnaping ladan l konsa pou w ap fè m menas, pou w ap fè m konnen o wi pa bliye m gon pitit Ayiti. Ya m gon pitit Ayiti. Se sa m paske m konnen m gon pitit Ayiti m gen dèyè, ou wè m pa foure dwèt mwen nan zafè moun, m vin fè baz bò isit pou m vin a pitit mwen. Pou m vin chache zafè m pou m foure l anba vant mwen. E mwen k manman l, e mwen k papa l, e mwen k pou degaje m pou m viv, pou m konnen kijan pou m fè, pou m fè edikasyon pitit mwen. Men ou menm debachi vye bagay, ou gen pitit ou genlè bliye si w gen pitit, ou genlè bliye si w se yon manman pitit, ou se yon valpa. Kòm yo di e pa tout fanm ki fè pitit ki gen zantray matènèl. Ou menm ou pa gen zantray matènèl, ou se yon fanm ki fè pitit. Kòm si m ta di w tankou manman poul. W ap ponn, w ap mache ponn, ou pa gen zantray matènèl. Debachi. M tande w pèmèt ou di m konsa w konn ki bò pitit mwen rete. Sa w pral fè pitit mwen? M ap fout ou manda nan mouda w baz gade. M ap fè depòte w isit la la, m ap fè, m ap fè, m ap fè imigrasyon pran w nan Sendomeng, y ap fout ou lakay ou a, bon, m konn kote w rete a. M konn kote w ye Santiago a. M ap fè imigrasyon pran w, y ap fout ou Ayiti. Lè m rive Ayiti mwen, m ap fout ou manda nan bouda w. A, Bondye fè m gen tout pouvwa, m ap fout ou manda nan mouda w pou pale m qu'est-ce que ça veut dire lè w di m konsa, o wi ou konn ki bò pitit mwen rete. Ou konn ki bò pitit mwen rete Ayiti. Pa fè bagay konsa tande madanm. Oh oh! He he! Ou genlè pa byen nan tèt ou. Ou konn ki bò pitit mwen rete Ayiti, sa w pral fè l? Te m gade w. Are you sure? Ou serye madanm? Tout bon ou ye? Ou serye madanm? Oh oh! Ou serye? Ou serye? Ou sur ou serye ou ka jere zen sa? Oh. Ou sur ou serye madanm? Ou sur? Pitit Garincha cheri a wap vin manyen yon plim sou dol? M pral rele fanmi papa l yo pou m di sa pou. Ranje kò lè yo rive sou ou pou jere sa. Paske Ayiti se yon peyi ki tèlman bagay la frajil la, woze nan moman peyi a difisil la, pou di m konsa pa bliye m gon pitit Ayiti, w ap rive sou mwen. Oh. Hehehey! Ou serye? Ann ale madanm, ou serye? M son moun m tèlman gen pwoblèm nan mouda m, m tèlman gen bagay pou m fè ak 25 goud mwen. Gen de pafwa mari m ban m lajan pou m amène, pou m al penyen, pou m al nan studio. M gen 2 semèn depi Erick ban m la, m al nan studio la, m al penyen, li di m cheri, va te coiffer. Va te coiffer chérie. Men non. M ap imajine lajan m al kwafe a, tèt mwen pa pi mal ke sa. Men wè, tèt mwen pa pi mal ke sa. Depi m pase yon bwòs ladan l, men ni. Wè tèt mwen pa pi mal ke sa. Depi m pase yon bwòs ladan l, li ka ban m 2 jou toujou. Lajan sa m konnen m gen manman m gen pitit dèyè Ayiti k ap ret tann li. Debachi vye bagay sansal! Rès moun! M konnen m gen pitit mwen Ayiti avèk manman m k ap ret tann lajan sa nan men m, ki bezwen, ki gen bezwen. M pa ka pral pèdi tan m pral gaspiye l nan studio alòske tèt mwen te ka fè 2 jou toujou. Tande sa m di w? Retay moun, rès moun, aprann panse tankou moun tande, vye bagay. Si se pou vye bagay ou kite peyi w oubyen mari w kite w pou vye bagay, mwen menm yo pa kite m pou vye bagay tande. Ou wè mari m ansanm avè l m gen 2 zan m pral gen la m di w m ap viv ansanm a nèg mwen. Li pa janm ko jwenn, li pa janm ka estène yon jou pou l ta di sesi sela. Dayè menm kòd telefòn mwen pa gen sou li. Telefòn mwen m lakay mwen, m pa konn ba yon moun lè m bliye telefòn mwen lakay mwen pral kouri al fè makak al chache l non cheri, e pa vre. M pa ka, m pa konn fè yon bagay konsa. Madanm. Madanm nan sa w antre kò w la la a. Kè m fè m mal pou w anyen w pa gen pou fè, kò w grato. Bon lè kò w te grato konsa pou si m pa konnen sa, lè w te grato pou sa w pa t vin yon bagay dife sou ou madanm ou te boukannen kò w. E mwen w vin emède? Oh oh! Bon sa nou gen nan kò nou nou menm ayisyen majorite nan nou, sa nou, m p ap jeneralize ka paske tout ayisyen pa menm. Ou te mèt tande yo di w ayisyen pa bon, ayisyen pa bon, w ap jwenn yon bon grenn kanmenm, w ap jwenn yon dènye, e menm rezon sa ki fè w, menm si y ap di w wi, e pa gen bon moun ankò, pa gen bon moun ankò, non, Jezi ap retounen pou yo. Jezi ap retounen, gen toujou gen kèk bon grenn toujou, gen kèk moun ou ka fè kredi toujou. E sa fè m p ap jeneralize ka, paske tout moun pa menm vye bagay menm jan ansanm avè w. Retay moun, rès moun. Ou se yon rès moun, ou pa yon moun ankè, ou se yon moso moun, ou se yon bout moun, ou rès moun. Pou oze w al ekri nèg mwen sou Messenger, epi ou fè screenshot foto m, ou voye ba li, ou fè l konnen ou konn tout vi prive m, ou kontwole m, ou konn. Oh. Epi tou an pasan, e pa Eric non ki te ekri w, e mwen ki te ekri w. M t ap bat vant ou pou m te fè w pale, m tande w di Eric non, e tout sa w di l li di m. Oh, e nèg mwen li ye, li pa nèg ou non. Alò imajine w ou ta gen yon nèg nan men w, tout sa moun deyò di w li pa vin di w yo. E lòt moun li pral di yo, oh ou gen nèg ou gen la? Mwen nèg pa m nan cheri. M di w sa, m pa pran l nan maji. Men e pa mwen ki t al foure dwèt mwen nan kò l. Lè Eric t ap te jwenn ansanm avè m, li te kwaze m nan otèl m t ap travay. E pa t pou cheve long li te renmen m oubyen pou m ta di w po je m te men longè ba. E pandan m ak Eric m aprann fè bagay sa yo. Pandan m ak Eric, ou tande sa m di w? E pandan m avè nèg mwen, m aprann al nan studio. E pandan m avè nèg mwen, m aprann al nan studio, m ap achte perik 200 konbyen dola ameriken pou m met nan tèt mwen. L ap mennen m nan studio, m al achte grèf 100 konbyen dola ameriken mete nan tèt mwen. Ou tande sa m di w? E pandan m a nèg mwen l fè sa yo pou mwen. E m pa t, dayè m pa t gen lajan. M pa t gen lajan, m pa t gen, m pa t gen lajan, m pa t gen mwayen pou m te fè sa yo. Pandan m a nèg mwen l fè sa yo pou mwen. E pandan m a nèg mwen m aprann moute avyon, oke. E pandan m a nèg mwen m aprann kite peyi m Ayiti. E pandan m a nèg mwen li mennen m al fè ti wikenn Bahamas, Kiraso, nan ti zòn sa yo, Matinik. E pandan m a nèg mwen m fè sa yo, ou tande sa m di w, m pa t konnen yo madanm. M pa t konnen yo, se mari m ki montre m yo. M tande w ap vin di w m pa t eklere mari w. E nòmal, m pa t eklere mari m kòm li eklere m, poukisa w pa chache yon nèg ki pou eklere w? Mari m, lè mari m te jwenn mwen, e sa fè mari m t ap di m sa avan yè, li t ap di konsa, dam sa pa konnen w. Kijan dam nan fè di w? Lè m te jwenn avè w, m pa t jwenn ou nan bouzen, m te jwenn ou ap travay yon kote. Mari m te jwenn mwen ap travay yon kote, nan yon otèl. Li te jwenn mwen a yon bale nan men m, yon mòp nan men m, yon bokit dlo nan men m. Ou tande sa m di w, sansal, moun sal. Li te jwenn mwen m t ap travay di, m t ap redi di pou m te ka jwenn 25 goud pou m voye bay pitit mwen pou l te ka manje. Ou tande sa m di w, e lè sa m nèg mwen te jwenn mwen, li te wè m swe m ap travay di. Paske li di sa se yon fanm tout bon, sa se yon fanm m ka renmen. Ya! Sa se yon fanm ki pa pè travay. E la mari m te jwenn mwen depi lè sa l te fin fou pou mwen ak tout swè m anwo m tout swè sou mwen mari m vini premye fwa l wè m tout swè sou mwen l koke m l anbrase m li koke m l anbrase m m sezi m fè oh mesye a fin di m bonswa li koke m l anbrase m m sezi m fè oh mesye eskiz mwa paske se yon kliyan l te ye m konnen m pa gen rapò ak kliyan nan otèl pou m pa pèdi travay m pou m pa pèdi ti djòb mwen. E konsa m te di l. Men non, e kòmsi mesye a se bo l te anvi bo m e gade, e an di w, mesye a tout lè m vin ansanm avè l, li di mwen ak tout swè sou a m santi m te e niche m ta niche tout po, w pa t wè lè m te annik wè w la m annik fin salye w epi m tou koko w m anbrase w? E kòmsi se yon moun m te gentan konnen. Li di m e ak tout swè sou w m santi m ta niche po w, m santi m ta bo w, m santi m ta souse tout swè sou ou. E sa k te ba mari m feeling nan mwen cheri. Li te wè m t ap travay di jiska mentnan, m toujou fè l. M t ap travay di. Mari m vin anfèmen kay mete m, li ban m sèvant, li ban m jeran. Ou tande sa m di w madanm? Mari nèg mwen pa t pran m nan bouzen jan m tande w di a. Ok? E an pasan m ap tou di w lekòl bouzen an. M te ladan l ansanm avè w la lè m t ap etidye bouzen. M t ap etidye bouzen nan sal la. E te manman w ki te pwofesè bouzen m. Ou tande sa m di w? E manman w ki te pwofesè bouzen m paske manman w ki te direktris lekòl bouzen an. Vye bagay. E manman w ki te direktris lekòl bouzen an, se manman w ki t ap bay ki t ap remèt diplòm nan yo. Tande sa m di w? Epi premye loreyat nan sal la pou bouzen se te ou menm li te ye ou yo te kouwone, yo te medaye kòm bouzen. Grapyay moun sal. Wè men. Mari m peye, mari m peye lekòl mete m men ni m al aprann, m al aprann yon vye metye pou m mete nan tèt mwen. Ou tande sa m di w? E nan sa m diplome men ni, nan sa m diplome men ni. Men ni nan sa m diplome, tande. M pa diplome nan bouzen. E ou menm ki diplome nan bouzen, e ou k pran diplòm ou nan bouzen, tande. Moun sal, vye bagay sansal. E vre wi. Oh gad ou frekan wi. Oh. Epi l sanwont la ankò l ap vin di konsa, oh, Eric Dieu, mais qu'est-ce que tu veux? J'aimerais savoir ce que tu veux. Pourquoi tu m'écris comme ça? Je ne te connais pas, ok, fous-moi la paix. Oh non, monsieur Eric, je vous aime. Ou renmen l nan, kisa w renmen l nan la? Sa se yon fanm sòt, si w pa t yon fanm sòt, ou jwenn yon nèg ou renmen, ou konnen madanm nèg la, kisa pou ta fè? Tcheke ansanm a nèg la a de, pa lonmen nonm, ou te gentan moute sou yon fo paj deja. Ekri a nèg la nòmalman, pou wè si w a bagay ansanm avè l, di a ou se yon moun mwen byen apresye bagay sa, ou met son sou li. Ou pa jèn jan. Mwen menm si m te nan plas ou, e son m t ap met sou nèg la, m pa t ap mele, m pa t ap mele fanm ni nan zen sa menm. M pa t ap mele fanm ni nan zen sa menm. Vye bagay, rès moun.